E ti foto sa fè m raple lontan lè Ayisyen te konn ap adore Richie, lè Ayisyen te konprann se Richie ki se Bondye. Ti foto sa fè m raple kòman Ayisyen te konn ap pale byen de Richie. Lontan te gon pèsepsyon, avan lèzane 2000, te gon pèsepsyon depi w tande konpa, yo rele w ti granmoun. Malgre aprè jenerasyon Dieudonné Larose, Alan Cavé, Tantann, King Kino. Aprè sa, konpa te vin an ti jan, m p ap di bese non. Konpa te an ti jan, e an ti jan bagay, ou konprann. Te gon fenomèn King Passy avèk Original. Se Buju, Black Alex, epòk nèg sa yo. Se Buju ki t ap mennen. Se Adlèmann ki t ap mennen. Epi, lè nou pral atake 2000, Richie di non. Sa pa ka fèt konsa. Richie vin parèt avèk Zenglen. Epi, lajenès kòmanse vin antre nan lojik konpa a. M wè anpil nan nou, nou bliye sa Richie fè pou konpa sa a. Nou bliye se Richie ki vini avèk yon seri de mouvman, yon seri de stil. M byen di nou, avan, aprè, tankou Dieudonné Larose, e King Kino, Alan Cavé, Tantann, te gentan kraze peyi a. Epi nèg sa yo fin kraze peyi a, epi King Passy 94, Original, vin kenbe kesyon ragamuffin nan vin an ti jan an vòg. Tout timoun, tout jèn se raga, se Buju, bezwen lokal, se bagay sa yo t ap mennen. De 1994 pou rive 2000 yo, se bagay sa yo t ap mennen. Ou te toujou gen Kadans, te toujou gen yon seri lòt djaz k ap fè bèl mizik konpa, te toujou gen T-Vice k ap bagay, k ap fè yon seri de bèl bagay wi. Men lajenès, lajenès tankou m te ka di nou, se King Passy, se Chen Buju. Ok? Black Alex, se nèg sa yo, Adlèmann, se nèg sa yo lajenès t ap konsome. Epi Richie vin di non. Epi Richie vin di sètase, Richie di non, fòk bagay sa sispann. Epi nan moman 2000, 99 pou antre 2000, epi konpa vin pran yon lòt dimansyon. Ou konn sa m fè m fè ti pale sa avèk nou? M wè nou pa respekte moun. M wè nou bliye kisa Richie fè. De 2000 a nos jours, m pa konnen jan konpa prale pi devan. Richie se yon moun ayisyen, menm si nou renmen yon lòt atis, menm si nou renmen yon lòt mayestwo, avan nou pale mal de Richie, avan nou pale mal de Richie, fò nou ta bay bouch nou de twa kalòt. Fò nou ta reflechi, wi, avan nou pale mal de Richie. Richie, wi, mesye. Nou genlè bliye sa nèg, sa mesye, sa Richie fè nan bagay la. Richie vin avèk yon mouvman, e Richie se youn nan nèg ki kreye mouvman yon lòt, nan, m te ka di, nan lèzane 2000 yo, 99 yo, ki vini, ki kreye mouvman sipèsta ankò, wi, nan konpa. Aprè nèg m sot site yo la, e konpa te, m p ap di konpa te bese non, men lajenès pa t konsome, pa t twò konsome konpa non. Se apati de 2000, lè Zenglen vin, lè Richie vini avèk kesyon 5 dwèt, Gracia Delva, bèl ti flannè, alepòk, tout timoun se aya, nèg sa yo vini avèk yon mouvman aya, man. Yes, aya. Richie kanpe an tèt, Richie kanpe an mèt djaz, Richie kanpe an gwo mayestwo. Richie kanpe an gwo bout wòch. Richie kanpe an bouldezè, ap ba nou mizik, ap ba nou konpa. E nou te bliye, nou te bliye nesans konpa a. Nou te bliye, nou pa t, ok, m p ap di nou te bliye non, gen enfòmasyon de konpa nou pa t konnen. Se Richie k ap fè yon seri de mizik, k ap di men kilè konpa sesi, men kilè konpa sela, 50 an konpa. Richie s on moun. Richie s on moun, mwen menm mwen renmen anpil lòt djaz. Mwen renmen, m p ap site non lòt paske m p ap fè se pa yon konparezon m vin fè. Mwen renmen yon seri de gwo mayestwo ki nan moman an la k ap fè bèl mizik, k ap fè bèl albòm. Dayè tout moun konnen m se fanatik yo. Dayè mwen menm m se fanatik mizik e mwen renmen pale laverite, ok. Richie s on moun, menm si nou pa apresye, menm si w ta pa apresye Maestro Richie, Richie, lè w ap site non Richie, ou sipoze reflechi, Ayisyen. Ayisyen nou genlè bliye. Èske nou bliye? Èske, m pa konprann, rezo sosyo fè tout moun ranse a moun. A lepòk, pou ta, kote w ta pral, bon si se pa t bay vye rezo sosyo sa, e pou moun ki mal itilize yo ki fè m di vye a. Si se pa t bay vye rezo sosyo sa, kote w t ap wè Richie, kote w t ap kòmante, kote w t ap pale, kote w t ap gen fòs pou pale Richie man. Bon dayè nou menm nou Ayisyen nou renmen bliye, nou renmen bliye, nou renmen bliye si Richie, kiyès ki Richie a. Hein? Ah mesye, nou fè m wont wi menn. Lontan se diskisyon patou wi. Kòm lontan pa t gen bagay Facebook pou n ap di tenten nou. Lontan se diskisyon tout kote w pase sou tèt mi, diskisyon nan lari, nan machin, ou konprann, nan baz yo. Kòman nou te konn di, e pa gen konpa san Richie, nou bliye, se nou ki te konn di yo. E nou ki te konn di yo wi. M te konn tande n ap di bagay sa yo. Chak kote, chak nan baz. Kounye a nou vin bay, nou vin jwenn Facebook, nou vin, nou m pa konnen sa k nan tèt nou. Èske se, m pa konnen ki laj nou. Menm pou moun, menm pou djaz, menm pou lòt mayestwo n ap joure Richie yo. Moun sa yo p ap pran nou oserye non. Ou wè mwen menm k ap fè show a la, yon lòt gwoup ka plis pran m oserye paske yo wè m p ap detwi moun. Ou menm ki kanpe k ap blaze Richie, k ap joure Richie, k ap desann valè Richie pou yon lòt mayestwo ou pou yon lòt djaz, yo p ap janm pran w oserye ou menm k ap joure Richie a. Ou wè mwen menm, yo plis ka pran m oserye. Paske yo wè se yon moun prensip mwen ye, yo wè se yon moun k ap pale dwat, k ap pwomote valè moun genyen. Sèl sa m ap di nou, se yon bann pitit Sesil nou ye. Manje mango fil anba lavil. Mayestwo Richie se yon valè. Mayestwo Richie se yon ikon. Ok, ban m poze nou yon ti kesyon. Poukisa nou pa ka gen 3 gwo mayestwo? Poukisa nou pa ka gen 3 gwo chantè? Poukisa depi yonn vini fòk lòt la bese? Depi lòt la bese fòk nou vle kenbe yon sèl, nou pa ka gen 2 gwo? Non, nou pa ka gen 2 gwo mayestwo? An, nou pa ka gen 3 gwo mayestwo? Fòk se yon sèl pou nou genyen, fòk se yon sèl pou nou kenbe. Hein? Enben si se konsa, zouk la ap toujou monte, Jacob Desvarieux ap toujou rete yon idòl pou moun k ap konsome zouk yo. Jacob Desvarieux ap toujou rete yon idòl. Jacob Desvarieux mouri wi. L ap toujou rete yon idòl, l ap toujou rete yon lejand, l ap toujou rete yon ikon. Nou menm n ap goumen avèk yon bagay konpa. N ap goumen avèk yon bagay konpa ki la, ki la, ki la byen lontan, byen avan, avan zouk. Gade kòman zouk la entènasyonal. Gade kòman zouk la mondyal. Nou menm n ap goumen avèk yon konpa, n ap goumen avèk yon entèl gwo mayestwo ki yon lòt, lòt la gwo mayestwo ki yon lòt, lòt la gwo gwo. Poukisa nou pa ka gen 5 gwo mayestwo? Sèl sa m ap di nou ankò, se yon bann pitit Sesil nou ye, manje mango fil anba lavil. M ale, m p ap rete, m ale. Mwen se Chifonnen Show, mwen la pou m sèvi w. Fòk verite pale. Respekte Richie.